Breaking news now, nouvèl dènyè è, Pierre Reginald Boulos pral libere trè byento. Pierre Reginald Boulos pral soti nan sant detansyon nan North Miami, kote ke l sot pase apeprè 8 mwa ak 17 jou. N ap raple ke Pierre Reginald Boulos li nan detansyon nan sant detansyon sa depi dat 17 jiyè 2025 la, nan sant detansyon Krome nan Miami. Pierre Reginald Boulos t ap tann yon lòt odyans devan tribinal la ki gen rapò ak pwosedi imigrasyon li an ak depòtasyon an. Pierre Reginald Boulos te konparèt devan jij la yè jedi 2 avril, kote ke aprè yon seyans sou ka li a, jij Pereira te akòde avoka Pierre Reginald Boulos yo opsyon pou yo depòte l nan yon twazyèm peyi. Aprè kèk èdtan an odyans, ekip avoka Pierre Reginald Boulos yo te o nonb de 7, ebyen yo te jwenn depòtasyon pou kliyan yo. Aprè ke yo te prezante ka Reginald Boulos la devan jij la. Nan tribinal la devan jij la, jij Pereira, ebyen se te yon Reginald Boulos fizikman abati, ki pèdi anpil pwa, men ki t ap souri lòske jij lan te pran desizyon depòtasyon sa a. Nan ka pa Reginald Boulos lan, sa ki pi enteresan an, se ke jij la te menm bay Reginald Boulos opsyon pou l chwazi nan ki peyi ke l ta vle ke yo depòte l, ant peyi Kolonbi ak peyi Meksik. Pierre Reginald Boulos te chwazi peyi Meksik pou yo depòte l ladann. Lòd depòtasyon an bay, kidonk nan jou k ap vini la yo, depi gen vòl depòtasyon an direksyon peyi Meksik, ebyen n ap jwenn yon Pierre Reginald Boulos k ap abò vòl sa yo. Deja, aprè odyans lan devan jij la ki te fini, ebyen fanmi Reginald Boulos ki te vin sipòte l sètènman, ki toujou vin sipòte l, ebyen yo te deja pote rad pou li pou l prepare vwayaj depòtasyon l vè peyi Meksik. N ap presize ke Pierre Reginald Boulos te gen gwo kabinè davoka ki t ap travay darachpye pou yo jwenn viktwa sa pou kliyan yo. Selon yon sous ki pale sou kouvè danonima, ki vle di ke yo pa vle yo site non l, Pierre Reginald Boulos te peye avoka li yo apeprè 3000 dola pa è, avèk yon minimòm de 4 è de tan pa avoka. E n ap raple ke se te 7 avoka, gwo avoka, ki t ap travay darachpye sou ka Pierre Reginald Boulos la. Selon menm sous sa, kalkil la montre yon bèl sòm lajan ki depanse nan etap e defans Reginald Boulos lan devan jij lan, san n pa bliye tou, pa bliye te gen ekip defans Reginald Boulos lan ki te la okòmansman, san konte kabinè davoka sa ki te la avan yo. De tout fason, sa se yon detay ke n ap mete akote, enfòmasyon an se ke Pierre Reginald Boulos teknikman lib pou yo depòte l nan peyi Meksik, yon peyi ke l chwazi pou ke se la ke yo ta depòte l. Reginald Boulos te deja di ke l te renonse a Ayiti, e avoka li yo te fè valwa ke lefèt ke peyi Dayiti pa gen sekirite ladan l, se yon peyi ki enstab jiska prezan, kliyan yo, Reginald Boulos pa t santi l an sekirite pou l ta retounen lakay li ann Ayiti. E se konsa ke jij Pereira te akòde l chwa ant Kolonbi oswa Meksik. Kidonk, Pierre Reginald Boulos pral depòte trè byento nan peyi Meksik, selon enfòmasyon ke nou ka fè konfyans. De tout fason, se lenfòmasyon ki tonbe an dènyè è, breaking news, Pierre Reginald Boulos teknikman lib pou yo depòte l nan yon twazyèm peyi, e twazyèm peyi sa a, li chwazi peyi Meksik ke l pral ladann. Ki vle di ke ant jodi a, nan wikenn nan oubyen nan semèn k ap vin la a, depi gen vòl depòtasyon k ap soti Florid vè le Mexique, Pierre Reginald Boulos ap deja un homme libre, e l ap lib e libè pou l ale nan peyi Meksik. Se la ke l chwazi pou yo ta depòte l. Antouka, nou menm nan Tele Imaj, andedan Salen Nouvèl nou, n ap swiv dosye sa de trè prè pou ou. yon dosye dayè ke n te bay premye enfòmasyon lè yo te arete l lan. Donk, à juste titre, jodi a, Pierre Reginald Boulos teknikman lib, li jwenn depòtasyon li, li prale vè peyi Meksik. Nou te sètènman twouve nesesè pou n te pataje enfòmasyon sa pou ou, ankò yon fwa, an breaking news, nouvèl dènyè è. Pierre Reginald Boulos pral depòte nan yon twazyèm peyi ki se peyi Meksik. Rete branche sou platfòm Tele Imaj yo, abone sou platfòm Tele Imaj yo pou jisteman a la minit prè, a la segonn prè, ou kapab jwenn enfòmasyon sa yo lè yo tonbe. N ap vini an breaking news pou nou prezante w enfòmasyon sila yo. Ankò yon fwa, breaking news now, Pierre Reginald Boulos pral depòte nan yon twazyèm peyi ki se peyi Meksik. N ap kanpe la pou breaking news sa, n ap retounen talè konsa, rete branche sou platfòm Tele Imaj yo, abone sou platfòm yo, paske nou pral retounen avèk plis nouvèl toujou. Salè nouvèl nou gade non, nou dekrete la pèmanans depi maten jiska demen maten pou nou jwenn enfòmasyon pou ou a la minit prè, a la segonn prè, pandan ke nou pral prezante w bilten nouvèl nou talè konsa. Rete branche sou platfòm Tele Imaj yo, mwen se Valerio Saint Louis depi Long Island, New York. La parfumerie de Barbara, tous les parfums authentiques venant de Paris et de l'Europe. La parfumerie de Barbara, w ap jwenn tout kalite kado. La parfumerie de Barbara, pour toutes les occasions. La parfumerie de Barbara. La parfumerie de Barbara. La parfumerie de Barbara, tous les parfums authentiques venant de Paris et de l'Europe. Téléphone 516 805 23 18, www.barbarasperfume.com.